Mwen fredisman, li anpil, li anpil deyò. Ou pa janm fè m fredisman. Kòman w ye menm konpè? Lontan m pa wè w wi. Oh, madanm, nou la, nou la, nou la. Bon, M pa la, non, la travay, m nan kay la pou kò m konpè. Yeah, ay. Sa k regle menm, chita, chita. Bon, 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 ou konnen. Ay, mwen, toutotan m pa vin lakay nou, papa, m pa wè nou. Ah wi. M pa wè nou. Oh, ou konnen, pa gen tan, pa gen tan. Ok. Non, mwen pa menm la menm, e travay la travay. Men jodi a, e konje m off jodi a, sa fè, e sa fè w jwenn mwen nan kay lan. Oh, mèsi Jezi. Pral fè m yon ti bwè kafe? Oh, bon, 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 ou konnen m pa rat mwen ba. Nan, ou konnen m pa rat mwen bagay sa. Ay, ay. Ay, mwen vre madanm mwen papa. Pa rele sou kò a. Bon, ou konnen. Ah wè, makomè, mwen vin klere papa. Ou konnen. Ah. Pa rele sou kò a, wi. Wi, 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 wi. Raymond fè travay li. Wi, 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 wi. Bon, tou bagay konsa. Oh, ede. Ay, depi m pa bwè ti kafe m, m pa santi m alèz. Alò, Raymond, ede. Ah! Oh. Jezi manman. Se mwen ki pou l deja. Oh! Oh, konpè, ou genlè boule. Non. E pa boule m boule non. A wi di, ap raple m, apa ou te rankontre a Raymond, sa vle di, m te jwe yon gwo wòl paske si m pa t chita pa lakò w, jounen jodi a, nou pa t ap la. Anpi ti kafe sa m jwenn la, m pa t ap jwenn li non. A di mwen nou kolekman, nou kolekman. M renmen sa. M konprann. M renmen sa. Ok. Alon Raymond papa. Sa w regle menm konpè, gen lontan m pa wè w. Sa w regle nan peyi blan menm? Ah, ou konnen, kouti kouta, sa vle di, kon di ti bwa, n ap kout devan de ap chire. Talè, genlè e Raymond ki la, non, m ap vini. Fò, bon gade pou wè. M ap vini konpè. Alo cheri, sa k ap fèt be? M vini a yon zanmi nan kay la la, bon nouvo zanmi la. Gradisyon mèt antre. Gade granmoun nan mesye, gade granmoun nan lage sa pa ye. Sa k ap fèt granmoun kòyò? Ou sot lage m nan peyi a. Ah granmoun kòyò, ah byen kontan w vin la paske m gon nouvo zanmi la. Se Chedlò. Se yon Konnen se yon papa w ye mwen, m byen kontan m pou prezante w, se yon nouvo zanmi m fèk kwaze nan travay la, se pral nouvo manadjè mwen. Se yon zanmi ou fèk kwaze? Wè, se yon nouvo zanmi, but ou konnen, m pwofite vin pran ti vè avèk misye la. Ebyen, ou konn sa pase, anchantman, anchantman. Wè, se madanm mwen, Chedlò, se Modeline. Ça va? Wi, wi. Wi, sa va, mèsi. Wè, e jan wè m di nou an, e Pè Kòyòt, se konsa. Ou te di m sa deja, ou di m sa deja. M ba l. Paske m gen yon tan m pa fè m m ba l. W ap pale? Non, m ba l, m ba l. Ebyen ok, cheri, fè yon ti tann, fè yon ti tann mwen la. Ok. Wi, granmoun nan pale avè m, pale avè m. Paske m konnen depi w vin la, ou rele m sekrè. M vin avèk yon zanmi la, m konnen se yon bagay serye w pot pou mwen la. Di m sa w ap di m nan vit la, paske w konnen m vin avèk zanmi an la, fò n al bwè, fò n al koule yon diven la, paske manadjè a vini, ou konprann sa m di w la, bagay serye. Pale avè m granmoun, granmoun nan vin chèlbè. Pale avè m, pale avè m granmoun nan. Sa w fè la? Ou fè kè m, ou fè kè m kase. Ou ka di m sa w fè la? Kòman w rele? Granmoun nan vin. Kisa m fè? Etranje sa w mennen sou madanm nan la, anndan kay la la, ou ka ban m eksplikasyon? Ah non, men kòyòt monchè, ou konnen bagay la, but se yon zanmi, ou konprann sa m di w la, se pral nouvo manadjè travay la, misye vini, epi nou pale, Amitye a kòmanse, ou konnen. Men a pral jere, men a ka voye moute nan travay la pi wo. An, li pral nouvo manadjè travay. Kounye a la, sa vle di, ou pa konn moun nan, si l an blan, si l an chapèt, kounye a la ou gentan pran l, ou envite l sou madanm ou la, sa vle di, ou menm a madanm ou sèlman k ap viv anndan yon kay. Sa vle di, pou pran yon enkoni, ou kouri vin avè l lakay ou, ou pa konn ki jan de moun sa. Gen danje, gen malè nan bagay sa yo. Gen malè nan bagay sa yo. Ou konprann? Kounye a la, ou ka esplike m? Franchman, ou ka esplike m? Granmoun nan fè m cho, m konprann, m konprann, men lavi a fò n fè yon moun konfyans kanmenm, granmoun nan. Fè kò m konnen depi lontan w se kò ap veye. Se gras a ou menm vrèman vre si mwen menm avèk Joudly, nou kapab ap viv la. Men, fò nou bon zanmi, paske m fè misye konfyans, misye pa vakabon. Fò w wè jan lè abiye, jan l kanpe. Jan l pale. Ah, konfyans. Ou fè misye konfyans. Ou konn sa k pase? M ap di w yon bagay. Wè ti madanm ou, kote ou, ou gon bèl ti madanm nan men w. E respekte fwaye a. Ou konprann? Sa vle di, ou menm tou, fò w respekte l. La, ou gentan manke l dega, ou gentan manke l respè. Paske pou jan de moun sa, ou mennen lakay ou, premyèman, li pa t konn zanmi sa, si w te gen zanmi sa. Ou konprann, pè a? Ou prezante l lakay ou, avèk jan w wè chat la mache. E pa konsa li chase. Ou konprann? A derespektan sa ye. Se yon malonèt ou fè. Ou malonèt. Bon, pè Kòyò, pè Kòyò, pè Kòyò, poze. Poze tansyon, granmoun. Non, non, non. Non, non, non. M pa ka poze. Paske, non, non, m pa ka poze. Eskize m wi. Ok, zanmi, n ap fini. N ap met lòd nan dezòd. N ap kite sa. N ap kite sa, ok? Bon, ok. N ap jere sa, nou pral bwè yon ti diven la, mete yon ti dlo nan diven. Epi m ap jere sa, ok? M konprann, m konprann, m konnen, m konnen respè m gen pou ou, mèt vini. E nou pral bwè yon ti diven la, ou pral bwè ti kafe, ou konprann sa m di w la? Pale m fè, Vrèman, depi lè m ap mache m rekonèt yon bèl moun nan vi m, sa ou nan. Men sa yo rele prensip la, sa vle di ou pa gen, sa vle di se lè w te chita. Hein? De fou plas enbesil. Mezanmi pa m. N ap veye w, n ap veye w ba. Nou pral bwè ti diven la. Pou l mèt vini patnè. Mèt vini. Ou mèt chita. Non, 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 pa gen pa. Pa gen pa, ou konnen. Ah, pa. Alò, lò gen bagay nan solèy fò w veye boul. Fò w veye boul. Ay. Ah, Pè Kòyò, m kontan vizit sa w ba nou jodi a la wi. Non, non, ou konnen m pa ka lage nou paske e timoun pa m nou ye, ou konprann? Se sa, paske nou wè ou. Non, sa se kach, nou pa wè lontan. Sa fè yon bon moman nou pa wè. Sa fè yon bon moman wi. Granmoun nan nou konnen bon, e bon, e bon kwak di w konn bwè, sa ti diven klasik e. Non mèsi, non mèsi papa. Non, non mèsi. Ah, se, non, non, pou jan m ye la. Ok, ok. Kite m di sèm nan ti kafe, nan ti desann tansyon. Pran ti kafe, pran ti kafe. Ah, atansyon. Jodi a se yon gran jou li ye mwen. Pè Kòyòt la, gran papa mwen. Ah, wi. Epi nouvo manadjè mwen, Chedlò. Nouvo zanmi m. Epi bèl madanm mwen nan kay la, cheri, sa w di, ou kontan? M kontan. Ok. Monchè, ou byen di w, m vrèman, vrèman santi m fyè dèske m rekonèt kay ou jodi a, e m rekonèt madanm ou. Non, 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 fò, fò, fò. Sa vle di, ou kontan ou rekonèt kay, epi kounye a ou kontan pou rekonèt madanm ankò? A konpè, yo konn jalou konpè. Non, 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 paske ou konnen, nou pa nan fè jalouzi, nou pa nan fè jalouzi. M pa ka rete non, paske m vrèman gen yon bagay enpòtan pou m al regle, m pa ka rete, wè sa m di la, paske fò m ale. Fò nou ale, m ap pwofite m prale deyò la, nou prale. Cheri, m ap vini, m prale deyò ansanm avèk zanmi an, ou konnen fòk. Men bebe, ou konnen fòk mwen al fè makè, so machin nan an pàn, ou konnen se jis m pral pran. Ok, ok. Pi li gentan fè lè, makèt yo pral fèmen talè la. Ebyen sa k ap fèt? Ou ka ale, zanmi m, sa fèt. Pa gen pwoblèm, m ka lage l nan makèt lan pou ou, pa gen pwoblèm. Ebyen ale, cheri, atansyon, e lage l nan makèt la mwen patnè pa m, wè sa m di la, n ap pale, n ap antre nan kominikasyon. Tèt frèt, tèt frèt, zanmi m, tèt frèt. Ebyen cheri, ale, atansyon, m ap tann. Manman, sa w fè la? Apa, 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 ou pran madanm nan, ou fè soti avèk makèt la pa t ka rete pou yon lòt lè? Men granmoun nan, ou pa ka gad tout moun sou aparans, pè Kòyò. Ou pa ka gad tout moun sou aparans. Se yon sitwayen mesye a ye. Ah, m sou aparans, ok. Se yon sitwayen li ye. Ah, se yon sitwayen. Bon, ok. Pa gen pwoblèm, tande. Ou konn ki moun mwen ye, m pa fè zanmi a vagabon. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa m di w la, ou konnen fò m pwoteje ti madanm nan tou. M pa t ap janm lage l nan men yon lyon pou sot deyò. Ok. Epi, tann, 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 mwen m ap di w yon bagay. Ou toujou ap met mak. Sa vle di ou pa janm bouke fin met mak. Sa, sa, N B P sa. E pa N B P, se N V P. Ah, N V P. Pè Kòyòt, sa se N V. Ou pa konn bagay sa? Se gwo fim, se bon konsèy n ap pote w konn ki moun nou ye. E sa k N V P a wi. Dayè, okontrè, m ap bwè la. M pa sipoze ap bwè avè l paske sa se yon bagay respè valè. M pral ret. Bon, jodi a nou pral pran plezi nèt. Paske dat nou pa wè la, nou pral koule diven tèt kale. Ou wè, sa vle di, ou konn bagay yo, papa. Non, non, si m di w. Kisa w fè m la? Kisa w fè m la? Non, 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 non. Papa, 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 sa ki la? Sa k pase? Ou oze, ou vin ak yon vakabon la pou vin derespekte m nan kay mwen an? Kòman sa? Ki vakabon sa? Kòman sa? Ki vakabon sa, cheri? Sa vakabon an sot fè m nan machin li an la? Kòman? Konnen w pa konnen kisa l sot fè m nan machin li an? Wi, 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 se premye fwa mwen tande konsa, madanm. Ou fèk rekonèt yon moun, ou pa menm konnen men ou mennen l lakay, ou mennen l lakay nou, ou nan, ou jwenn mwayen, piske machin ou an pàn. M di w m pa gen pwoblèm, m ap pran bis m al fè makèt mwen. Wi, mezanmi. Ou di ke w ap fè zanmi w al depoze m, zanmi w di l pral depoze m, ou dakò. Men se yon bon moun li ye. Bon moun li ye? Kite madanm pale wi. Èske w konnen l bon moun li ye? Premye fwa w rekonèt moun nan, kote w te gentan konnen l? Mesye li padone m, m pa konnen. Konpè, m pral ba ou. Wi. Rive m rive nan machin nan. M rive nan makèt lan menm. Ok. Misye kòmanse ap, misye kòmanse ap touche kwis mwen. Woy! Bon fout! Jezi mare mari! Sòti la cheri! Sa pral vle di mwen wè chache bobo. Sou kwis mwen. Men sa m t ap di an! Men sa m t ap di an! Lè m mande l, lè m mande l pou m retounen lakay mwen, m di l mennen m tounen. Men, mete m atè, kanpe machin nan m ap desann. Li bloke pòt machin nan. Woy! Non, vakabon abiye! Men sa se yon vakabon abiye! Fè la! Ou te di Fèmen bouch ou, m pa pale avè w. Vakabon abiye! Fèmen bouch ou, m pa pale avè w. Fè la! M te di w sa! Wi, wi. Manager li ye, wi. Wi. Li bloke pòt machin nan pou m pa desann. Li mande m nimewo telefòn mwen, li di m si m pa ba l nimewo telefòn mwen, m p ap desann machin nan. Bon fout. M oblije ba li paske m bezwen desann. Paske mesye a te sòti pou fè kadejak sou mwen. Wè li, wè nan ki eta w mete madanm nan. Men sa m t ap di w la. Nan koze sa m pran la? Wi, wi. Nan koze sa m pran la? Wi. Oh, Ou fèk rekonèt yon moun ou pa menm konnen. Pa pale avè m. Pa pale avè m. Pa pale avè m. Se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. Fò ti chine la. Wè, èske wè? Se pa fòt mwen non. Cheri, se pa sa m te vle. Mwen se yon zanmi. Se yon zanmi m panse. Tande, bon, men ou konnen jan m vle pwoteje w. Ou konn se yon ti zanj pou mwen. Ne m'approche même pas. Je veux pas t'entendre. Je veux pas t'entendre. Se pa Bondye, se Jezi ki voye w la. Fè yon bagay pou mwen. Enben, se pou mwen, fè Enben, youn ladan yo pa voye m, papa. Ou konn sa k pase? Fè pou se pou mwen. Makomè, n ap gentan pale, oke? Antouka, m soti. Degaje w, papa. N ap gentan pale, makomè. Mezanmi. Antouka, babay. Oke. M ap jere sa. Mwen menm tou. M ap jere sa. Cheri, cheri, gade. Ou te ban m telefòn ou tann. Ban m gade kisa. Ban m gade m wè. Oh! Wè, cheri, konprann mwen. Wè, wè lè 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 m nan kwen an, se di l al di m mwen fè yon erè. Men m te fè konfyans. M te fè l konfyans. M pran yon vakabon abiye. Gade, wè, li gentan pe kou la. Se vre! Se vre! Gade, gade, gade nan kisa m pran. Poukisa m pa t tande pè kòyò? Hein? Tande, oke. Li gentan bezwen pran randevou avè w. Cheri poze, m ap pran randevou a men m pral nan randevou a, m ap mare vakabon abiye sa. Cheri fè m konfyans pou. Ou konnen sa fè lontan, sa fè 15 an depi m renmen m ap pwoteje w, e ou konnen m kwè nan ou e m renmen w m pa vle pèdi w. M pa t ap janm fè yon bagay konsa pou m ta vin met yon vakabon anfas ou. Padone m cheri, tann mwen. Ok. A 3 zè, a 3 zè n ap kontre. Gad, mesye, gade jenn gason, mesye, gade kòman jenn gason sanwont. Ok, a 3 zè. Ok, n ap kwaze sou plas la. Mezanmi, kot madanm nan?